Sa fè deja 3 lane depi antrepriz sa k ap travay nan ramase epi achte fatra plastik kanpe nan vil Ench, daprè Johnson Desauguste, anpil moun nan Ench konnen sou non Blada. PDG a ap bay detay sou rezon ki pouse l vini ak pwojè sa. Konsta se kisa li ye? E mwen, m ka di ke m fè ti mache, m wè. E ke m aprann tou. E lè m ap fè ti de konsta, ki konsta anviwònmantal, byen si, mwen wè, mwen remake ke se dechè plastik yo ki bay plis pwoblèm, a mes yeux, byen si, e ki bay plis pwoblèm nan anviwònman an. Poukisa ke depi yon ti lapli tonbe, gen inondasyon? Poukisa ke è lan polye konsa? Poukisa ke moun, timoun ap mouri avèk, alò, timoun ap fèt avèk anpil malfòmasyon, fanm ansent gen pwoblèm, bagay sa yo. E ke mwen kòmanse chèche pou m wè kijan ke m kapab bay kontribisyon m nan netwayaj anviwònman an. Li fè 9 è nan maten, Madam Belo Salnave ak Jimmy Joachim deja koumanse ak premye tretman fatra plastik yo avan yo transpòte yo nan Pòtoprens bay konpayi ki pral fè transfòmasyon yo. Lè kliyan yo fin, nou fin ba yo bal, gen moto ki disponib k al chache kay kliyan an. Epi apre sa, lè kliyan an pot vini, nou menm nou mete l atè, nou kale l, nou retire nebèl ki sou li a. Apre nou fin retire nebèl ki sou li a, epi nou retire koulè pa koulè, nou peze koulè pa koulè, epi nou separe yo, nou mete yo nan lòt bal. Si m pral netwaye, fòk mwen gen yon lieu de décharge. E yon lieu de décharge vle di ke li pral depann de kisa ke m ka mete nan lieu de décharge sa. E ke mwen, avèk rechèch, nou jwenn de konpayi kòm Exa, GS et tant d'autres ki resevwa de materyèl. Ok, mwen idantifye kisa yo resevwa, e se apati de sa ke nou, chans pou nou, nou jwenn ke se plastik lan, sitou. Se pa sèl plastik ke nou pran, nou pran plastik, nou achte plastik e aliminyòm, men se plastik lan sitou ke nou aksantye sou li, paske se li menm ki bay plis pwoblèm nan anviwònman an. Inisyativ ki pran pou mete kanpe antrepriz Kay Blada Resiklaj nan depatman Sant peyi a, pa sèlman diminye fatra ki genyen nan anviwònman an, men li pèmèt tou anpil moun jwenn lajan pou yo fonksyone. Oubyen misyon nou, se non sèlman netwaye lari an, men itilize moun ki non sèlman pa genyen de rezon pou yo travay, yo pa genyen djòb, yo pa genyen travay, pou ke nou kapab non sèlman netwaye lari an pandan ke n ap fè yo fè kòb. Li ede m paske m gen pitit, m gen timoun san papa nan men m, papa yo mouri, li ede m. Alò, ou konnen menm lè li pa anpil, men l ede m, l ede fanmiy mwen, paske lè l vin nan men m, li fè m byen. Si m te dwe lekòl, m peye lekòl. Toujou nan lide pou jere fatra plastik ki souvan bay gwo pwoblèm nan anviwònman an, responsab yo nan antrepriz Kay Blada Resiklaj deja koumanse ak yon pwogram sansibilizasyon nan plizyè lekòl nan vil Ench, daprè responsab maketing antrepriz sa, Bernadel Ferdinand.